Ann fè ti bo a, bebe. Bebe, mezanmi, Atisba, ban m di w yon bagay. Sa w panse si w prete m 100 goud sou la m ka peye machin? Bon kote l, petèt sa m ap tann li an. Bebe. Bebe. Alò m gentan fache la paske dat m mete m kanpe la m ap tann ou. Gade, gade sa m konn wè nan telefòn nan mesye, li menm ki toujou la. Ah bebe. Bebe ou fè m timid. Paske bebe, imajine w nou renmen cheri, m pa janm rekonèt moun nan cheri. Sa pa nan sans mwen menm. Ah cheri, nou renmen nou renmen nèt bebe, pa bezwen enkyete ok. Enben bebe, ou pa t janm ban m prèv non ke nou renmen cheri. Prèv ke nou renmen, pa gen pwoblèm kòm nou la ansanm jodi a, gen prèv ke kote m kapab di w nou renmen. Enben, ou cheri ou pa ban m prèv. Eh, m ap fè yon ti bo pou w bebe. Enben fè yon ti bo mwen. Oh atis la, mezanmi. Atis degouden. Ye, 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 ye. Mezanmi, m konn ap gad ti videyo, videyo fre sa, fè yon foto avè m non, fè yon foto avè m. Mezanmi, atis la, m pral poste sa la. Ok. Ou fè hit tou, wi. Ok, pa gen cheri, pa gen pwoblèm cheri. Ann fè ti bo a, bebe. Bebe, mezanmi, atis la, ban m di w yon bagay. Sa w panse si w prete m 100 goud sou la m ka peye machin? 100 goud sèlman, wi. 100 goud pou peye machin? Wi. M pa gen kòb sou mwen la non kolonn la. M ap jere wa e bagay, konprann mwen? Ebyen m ale atis la. Klè. Bebe, yo ban m prèv la non cheri. Atis la, ban m di w yon bagay. E sa w panse si m ta fè yon videyo? Ah! M fout nève a bagay sa. Chak tan pou m bo lè fini yon atis, yon atis, yon atis. Gen de se de ti koko, de ti gravyè k ap atis. Atis m arete la wi, yo pa janm rele m apre de jodi a ankò. Bebe, sa w fè la cheri? Bebe! Yo baz, ou te anpeche m pran lang a fanm nan kounya vwa m pral pran lang.